Yè, prezidan ameriken an, ki se Joe Biden, li anonse kote l ap bay aksè avèk 30 000 moun antre Ozetazini pou 4 peyi sa yo. Se Ayiti, Venezuela, Nikaragwa ak Kiba. Ebyen, aksè sa a l ap bay la se pou dekouraje moun yo ale sou fwontyè a pa pil e pa pakèt. E konsa, w ap gen aksè depi nan peyi kote ou ye a pou fè tout demach yo. W ap sèlman bezwen yon moun ki Ozetazini ki gen yon bon mwayen ekonomik ki ka montre kòb ke l fè epi l kapab sipòte ou. E nan emisyon Theriel Thelus lan, li te resevwa yon avoka ayisyen k ap eksplike nou an kreyòl kijan tout pwosesis la ye epi tout sa nou gen pou nou fè. Ebyen, se yon plezi pou m kapab pataje sa ansanm avèk nou. Se yon bòn, bòn nouvèl e menm jan tou se yon movèz nouvèl paske moun ki sou fwontyè lan, y ap pimpe yo tounen e y ap pèmèt ou gen yon nonb de tan ou p ap kapab antre Ozetazini. Ok, dakò, mèsi. Swiv avèk anpil atansyon e konprann byen sa avoka a ap eksplike. E m panse Theriel Thelus poze l tout kesyon ki nesesè, k ap itil nou tou. Dakò, E nou gen privilèj pou nou gen avèk nou aprèmidi an, Mèt Eddy Laguerre. Avèk li, n pral konnen plis detay paske jan m te di l o depa, ta sanble Joe Biden anvi bay posibilite pou kèk moun ki te toujou reve vin Ozetazini pou yo ta gen chans vizite peyi sila. Mèt Eddy Laguerre, bonsoir et bienvenue. Se yon plezi pou avè nou. Kòman nou ye? Bonswa Theriel, bonswa a des milliers de téléspectateurs, d'internautes ki ap tande ou, ak moun ki nan radyo tou, Radyo Emansipasyon ak lòt radyo yo. Mèsi Theriel, se yon plezi pou m kapab rejwenn ou. Wi, m se Eddy Laguerre, m se avoka. M se avoka nan 2 peyi, m se avoka ann Ayiti, m se manm bawo Pòtoprens e m se avoka Ozetazini, mwen se manm bawo Florida Ozetazini. Mwen pratike domèn imigrasyon an patikilye oubyen primarily, menm si gen lòt domèn ke mwen pratike. Se nan sa ke n ap ede tout moun, pe enpòt kote ke moun nan ye, depi se dosye imigrasyon. Mwen menm, avoka Eddy Laguerre, m kontan ede tout Ayisyen kit ou New York, Indiana, Ohio, Pennsylvania, nenpòt kote ke moun nan ye a, nou kapab ede l avèk tout kesyon li genyen sou imigrasyon. E jan w di l la, efektivman, mwen te nan RCH 2000, m renmen di m se fondatè emisyon Ann Pale nan RCH 2000 avèk mwen menm Kendy Isidore. E mwen pase yon trè bon tan, m te direktè enfòmasyon nan radyo a, mwen pase yon trè bon moman. Alepòk, te gen tou Leonel Morisseau. Egzakteman, wi. Te gen Leonel Morisseau, te gen JMS, te gen Ketia Jean-Pierre, JMS, Ketia Jean-Pierre Telor. Se prèske yon all-star team ki te ladan li a se moman, jiskaske yo epapiye jodi a, yo chak ap fè bèl bagay, Ketia Jean-Pierre k ap fè bèl bagay, JMS k ap fè bèl bagay. Èske epòk sa nou pa t gen, m sonje Anne Merline Eugène te fè yon pase tou. Mèsi Maître Eddy Laguerre, se m renmen ti rapèl sa pou anpil jèn ki petèt pa t konnen sa. Wi, enben n soti nan yon gran lekòl, te gen anpil moun santi bon ki te la nan epòk sa e malerezman nèg yo vini yo kraze, yo depatcha sa k te fèt. Ann ale Mèt Eddy Laguerre rapidman sou dosye ki konsène nou an rapid. Ebyen sa k pase la, ta sanble prezidan Joe Biden deside pou ta fasilite kèk moun ki te reve vin Ozetazini pou vini e jwenn chans travay pandan 2 lane. Kisa dosye an ye? Ou mèt pran tan w, fè yon ti pale ak peyi an, sitou anpil ayisyen ki enterese ap tande. Se kisa bagay lan ye? Ba nou yon ti detay, kisa desizyon an ye egzakteman? Ok, jodi a, Prezidan Biden ak bouch li, sa vle di se pa sèlman sou papye, Prezidan Biden bay yon konferans pou laprès jodi a. Avèk li, kanpe dèyè do l, Vis Prezidan an, Kamala Harris, ki kanpe dèyè do l pandan ke l ap reponn kesyon jounalis sou sa k ap pase sou fwontyè Ozetazini an e ki mezi ke li menm li vle pran pou sa. Pami tout mezi ke li anonse ke li ap pran pou jere sa k ap pase sou fwontyè la, li bay yon vrèman yon bòn nouvèl pou Ayisyen, ki se ke olye ke moun nan fè vwayaj soti Ayiti al Meksik pou l eseye rantre Etazini, li kapab chita ann Ayiti epi li fè tout pwosesis la. E lè sa a, si l reyisi nan pwosesis la, l ap kapab pran avyon ann Ayiti vini Ozetazini. Sa a, se, m ta ka di, rezime global de kisa k ap fèt la e poukisa yo fè l. Premye rezon ki fè ke Biden fè li, se paske li wè ke li fè yon pwogram konsa pou Venezuela. Venezuela deja nan pwogram sa, ki se yon pwogram parole, kote ke moun ki gen yon moun ki o Venezuela, ki gen yon sponsor Ozetazini, ki dakò e ki fè ase lajan Ozetazini, mwen pral pale de sa, pou sponsorize l, li kapab vini. Depi lè ke yo kòmanse pwogram sa pou Venezuela, yo remake ke gen mwens Venezuelyen ki parèt sou fwontyè la vin chèche azil. Lè, pa egzanp, nou konnen ke genyen gwoup moun ki sou fwontyè la, nou menm kòm Ayisyen, nou enterese a Ayisyen yo, men se pa sèl Ayisyen ki sou fwontyè la, genyen Kiben, genyen moun ki soti Nikaragwa, genyen Gwatemala, genyen Meksiken, e menm genyen moun ki soti pi lwen toujou ann Afrik ki rive sou fwontyè la. Mwen menm pèsonèlman, mwen genyen plizyè kliyan ki afriken, ki soti Senegal, ki fè vwayaj la soti Senegal ale Brezil, janbe Brezil, vini Meksik, answit janbe, ou gen moun Kot Divwa, eksetera. Tout sa yo se de kliyan ke nou genyen, sitou ke nou genyen afilyasyon frankofòn ansanm avèk yo. Sa vle di ke nou gen plizyè kliyan swa from Kot Divwa, Senegal, eksetera. Sa vle di gen yon gwo gwoup peyi sou fwontyè la. Mentnan, nan pami sa yo ki nan pi gwo laj gwoup yo, pami yo Nikaragwa, Ayiti avèk Kiba, se 3 peyi sa yo ke yo ajoute jodi a nan lis peyi avèk Venezyela ki pral gen posiblite pou ke yon moun oubyen yon konpayi Ozetazini aplike pou yo, pou ke yo kapab di, si w kite moun sa vini, pandan 2 zan l ap vin fè a, mwen pwomèt ke m ap ba l soutyen finansye. Paske nan dosye imigrasyon, Leta toujou gen enterè pou l gade, èske si m fè moun sa vini, se pou yon chaj li pral ye pou mwen? Si m fè l vini, sou kont kiyès m ap fè l vini? Kiyès k ap pran angajman pou di ke y ap sipòte l? Mentnan, pwogram parole sa a li vin disponib pou Ayisyen. Mentnan, avèk pwogram parole ki disponib nan ki se bon nouvèl la, gon lòt nouvèl ki pa twò bon nouvèl fòk nou fòk nou di l, se ke l ap pèmèt yo ogmante kantite moun ki ap depòte si moun nan rive sou fwontyè la. Nenpòt moun ki rive al sou fwontyè la oubyen janbe fwontyè menm peyi tankou Meksik avèk Panama apre dat 19 oktòb 2022, ou kapab pa elijib pou pwogram parole la menm si w gen yon sponsò Ozetazini ki ap sponsorize w pou antre nan pwogram parole la. Paske objektif pwogram parole la se di moun yo pa vini sou fwontyè la, son kriz n ap eseye jere sou fwontyè la, nou vle w rete lakay ou e nou vle ba w posiblite pou w aplike lakay ou ann Ayiti oubyen nan lòt peyi kote w ye a, epi pou ke ou kapab vini de manière ordonnée. Mentnan, sa se negativite m te ka di ki genyen nan dosye a, paske tit 42 a toujou aplikab, yo toujou kapab ekspedye moun sou li, sa vle di fè ke moun nan retounen lakay li imedyatman. Yon moun gen dwa rive sou fwontyè la. An règ jeneral, lalwa di si w rive sou fwontyè yon lòt peyi, ou gen dwa pou di lòt peyi a, mwen an danje, lakay mwen ap pran dife, bagay pa bon pou mwen, m ta renmen chèche sekou lakay ou. Sa yo rele azil la, se sou baz sa a w ap pase yon entèvyou pou wè si w elijib. Tit 42 a pèmèt ke yo pa menm oblije fè sa menm, yo kapab sèlman di nou gon pwoblèm sante piblik n ap kontre nan peyi nou, nou p ap menm pèdi tan koute w, n ap just mete w nan avyon nou voye w ale. Lè sa a moun nan vin gon yon dwa fondamantal pou yo tande l, ke li pa jwi, men se yon eksepsyon nan lalwa menm ki fè ke l pa jwi lwa sa a, dwa sa a. Mentnan, Non men, Mèt Laguerre, Mèt Eddy, bon, avan w ale, avan w avanse, sou baz sa a la, piga, piga se yon jan nèg yo ap fè pou moun tou rete nan peyi yo ou pa pwoche. Paske deja gen yon pakèt Ayisyen la ki sòti lòt peyi oubyen ki fè yon jan ki rive Meksik, m konnen yon pakèt te gen yon pwogram zafè òganizasyon, donk gen anpil ki deja pran fwontyè la, sa vle di ke yo vini avèk, yo aplike la, bon se lakou siprèm ki deside sa, pou yo aplike Title 42 an, atik 42 an, m konprann. Mentnan, sa ki parèt un petit peu bizarre, si yo di depi moun nan rive sou fwontyè a, l ap tante antre ilegal, yo ap depòte l imedyatman, èske se yon fason pou yo tou di moun yo tou chita lakay yo? Paske pwosesis ke yo pral mande moun yo aplike depi Ayiti an, èske vrèman li pral fasil pou moun yo kapab aplike depi Ayiti pou yo antre Ozetazini? Jan m di w la, objektif la se sa. Objektif la se pou yo menm, objektif la se fè ke moun yo pa vin sou fwontyè la, pa gen manti nan sa, se sa y ap chèche. Objektif politik prezidan an, objektif an tèm de management ke l ap eseye fè sou fwontyè la, objektif li se sa, se redui kantite moun k ap vin sou fwontyè la. Li di, li felisite tèt li paske Venezyelyen yo pa vin sou fwontyè la ankò. Donk kounye a la, kòm li wè Ayisyen, Kiben ak Nikaragweyen ap vini, li pral eseye fè yo pa vini ankò. Sepandan, moun ki sou fwontyè la jodi a, k ap, k ap, ki enskri nan òganizasyon, Title 42 te toujou la e moun sa yo te toujou ka rantre. Sa vle di ke pwogram pou rantre atravè òganizasyon yo, nan avi pa m, li pa nesesèman yon pwogram k ap kanpe imedyatman ke li ye pou yon moun ki deja enskri, eksetera. Sa se yon bagay rasyonèl. Gen espwa toujou. Donk gen espwa toujou. Yes, men sa se òganizasyon an ka pral di. Wi, sa se òganizasyon, m pa kapab fè anons sa pou òganizasyon an. Men se òganizasyon an, paske mwen menm kòm kapitèn m pa ofri sèvis kote ke moun rive sou fwontyè ou epi yo antre avèk ananifò. Se gen òganizasyon sou fwontyè la ki gen avoka nan anndan òganizasyon an ki ede moun fè sa, nou okouran de sa. On moun gen dwa gade èske òganizasyon sa kontinye kapab ede w. Mwen panse ke li posib ke òganizasyon sa kontinye kapab ede w si w te la deja. Men, etandone ke yo di ke moun k ap eseye rantre, depi lè w janbe fwontyè Panama, Panama deja gen antant avèk Etazini pou l di Etazini pou l te fè sa. Depi lè w janbe fwontyè Panama, depi lè w janbe fwontyè Meksik, Etazini ap deja kapab jwenn enfòmasyon sa a sou ou e ke l ap fè ke w pa elijib nan pwogram parole la. E ke, mentnan, sa vle di ke dosye sa a m ap di la a, kesyon pa kapab rantre a, li sitou kesyon moun ki ta konn al fèmen, lè moun nan di w l al fèmen nan pou l kapab rantre Ozetazini an, moun sa yo, kesyon depòtasyon ap vin ogmante pou yo anpil. Mentnan, pou vini sou pwogram nan, paske m ta renmen moun yo byen konprann ki sa l ye. Pwogram nan se ke pou yon moun rantre oubyen aplike anndan pwogram nan, fòk ou gon moun Ozetazini ki pote tèt li garan, ki di ke l ap sipòte w ekonomikman lòske w vini Ozetazini. Premye etap nan pwosesis la, se ke moun sa ki Ozetazini an, li kapab se yon moun ki gen rezidans, li kapab se yon moun ki natiralize deja, ki sitizyen ameriken, li kapab se yon moun ki gen TPS, e li kapab se yon moun ki jwenn azil li deja. E pa moun ki sou azil, k ap tann azil non, se yon moun ki gen azil ki apwouve deja. Konsa tou, li kapab menm de moun ki gen de viza non imigran, e ki viza non imigran, viza tanporè, li p ap ka viza touris paske lè kounye a la pou moun nan pwouve ke li kapab pran swen, li p ap kapab pwouve ke li kapab pran swen paske moun sa se yon vizitè tanporè li ye. Oh, talè, pati sa enpòtan. Sa vle di ke depi moun nan li legal Ozetazini li menm, li gen mwayen li ka soutni yon moun ki vle aplike. Donk, depi li gen mwayen pou sa. Ozetazini li menm, li gen mwayen li ka soutni yon moun ki vle aplike. Donk, depi li gen mwayen pou sa. Depi l gen mwayen lajan pou sa, e nou pral pale de sa. Premye etap li fè a, se ke premye etap nan pwosesis la, se moun Ozetazini an k ap fè l. Premye etap la, se moun Ozetazini an ki pral ranpli yon fòm ki rele I-134. Fòm sa a, se yon fòm ki di ke, yo rele l affidavit of support. Men se pa menm affidavit of support sa ke yo itilize pou moun k ap aplike pou rezidans yo non. Sa se yon fòm yo aplike pou moun ki sitou ap aplike nan viza ki pou ti bout tan yo. Mentnan, lè moun nan fè I-134 sa a, l a pral di ke men ki stati mwen genyen Ozetazini jodi a, e mwen ta renmen pwomèt ke m ap sipòte tèl moun. Lè w ap sipòte, lè moun nan di ke l ap pral sipòte moun nan, l ap fè yon aplikasyon separe pou chak grenn moun ki genyen nan aplikasyon ke l ap fè a. Sa vle di, si l ap voye chèche yon fanmi ki se manman, papa, l ap fè yon aplikasyon apa pou chak grenn moun. Si l ap voye chèche yon moun ki gen timoun, l ap fè yon aplikasyon apa pou chak grenn moun. E lè l ap fè aplikasyon sa, e se la pwoblèm nan ke moun yo sipoze byen veye sou li, lè w ap fè aplikasyon sa a, li mande gon kantite lajan pou w fè Ozetazini pou w posede, pou w kapab montre ke w kapab sipòte moun nan. Bagay yo anpil. Yo poko bay montan? Genlè bagay yo pa pi senp jan m te kwè a non. Wi, m kapab ba yo montan. Montan yo pa egzòbitan paske si yon moun ap voye chèche yon moun epi se sou pwogram rezidans nou konnen yo, yo di ke seuil de pauvreté a, sa yo rele poverty guideline nan, yo mande pou w ap fè 125 pousan anplis de li. Epi si se fòm pa, si se 134 la w ap fè, se 100 pousan. Sa vle di ke lajan an mwens kantite lajan yo mande w la. Pa egzanp, an nou di ke yon moun ki ap viv Ozetazini, ki ap viv pou kò l lakay li, ki lè l ap fè taks, li konn fè taks li pou kò l, li pa gen okenn depandan, moun sa se yon moun. E ke moun sa a ap fè yon petisyon pou yon moun ki Ayiti, ke l anvi sipòte e ke se yon sèl moun li genyen l ap viv ann Ayiti. Lè n ap kontwole konbyen menaj la ye, konbyen moun ki nan kay sa a, n ap kontwole moun Ozetazini an ki se yon grenn moun, plis moun ann Ayiti a ki se yon lòt grenn moun, li bay 2 moun. 2 moun sa a, minimòm sa pou moun nan ap fè pa ane se 18 310 dola, selon guideline ki egziste pou kounye a la. N ap aplike guideline 2022 paske 2023 fèk kòmanse. Sa vle di 18 000 dola pa ane ke moun nan ap fè. Sa vle di, se yon bagay, lè w ap gade 18 000 dola pa ane, li prèske, li vrèman ba an tèm de salè. Pifò moun ki ap travay nan travay ki bay menm salè minimòm, ki bay full time, eksetera, yo pwobableman fè 18 000 dola. Men, kote bagay la pral rantre an liy de kont, se lè moun pa gen timoun. Si pa egzanp, moun nan ap voye chèche yon moun Lakay li, li gen 3 timoun plis yon mari. Sa fè 5 moun deja pou yo pran an liy de kont. Plis moun l ap voye chèche Ayiti yo, plis moun l ap voye chèche Ayiti yo, chak grenn moun ap fè yon moun, ap fè 5 moun, 6 moun. Bagay la pa senp. Tankou mwen la, m gentan a 5 nan kay la. A di, a, bagay yo anpil wi. Ok, ban m pran egzanp la sou ou. Ban m pran egzanp la sou ou. Ou gen 5 moun nan kay la, konbyen nan yo ki anba 18 an? 3 ladan yo wi. Ok, epi gen youn nan yo ki se madanm ou? Wi. Ok, sa fè 5 moun. Donk, si w ap voye chèche yon moun ann Ayiti, sa fè ou gon menaj de 6 moun, sa yo rele household an anglè. Ou gon menaj ki gen 6 moun ladan l. Ou bezwen ap fè par ane 37 190 dola pou w kapab voye chèche moun sa yo. Ok. Ok? Donk, sa se minimòm salè ou kapab, ke w bezwen nan. Men kòman y ap fè detèmine sa w ap fè chak ane? Ebyen, y ap kapab rive detèmine sa avèk salè, avèk taks dokiman ke w genyen. Gen 3 kalite dokiman ke w kapab itilize pou pwouve konbyen lajan w fè. Premye dokiman ki preferab la, se dokiman taks ou te fil pou ane ki sot pase, ane 2021. Sa vle di taks 2021, kòm taks sezon 2022 a poko kòmanse. Mentnan, w ap pran, ou gen dwa pran taks 2021, ou gen dwa pran yon lèt de travay ki genyen antèt antrepriz ou a ladan li, ki genyen kantite lajan w ap fè e ki di ke klèman èske se yon pòs tanporè oubyen pèmanan ou genyen, oubyen ou gen dwa gen yon bank statement ke yo ba ou ki montre konbyen lajan ou gen labank e pou kòm prèv pou sipòte sa w ap di anndan fòm nan ki di ke ou gen lajan pou sipòte moun sa yo. Ban m fè yon gwo, gwo bemòl. Tout sa n ap di la yo, se sa ki aplikab nan dosye a pandan ke li egziste pou Venezyela a. Nou, etandone ke se ajoute yo ajoute Ayiti nan lis la, e ke lis la te deja gen Venezyela ladan l, yo ajoute Ayiti, Kiba ak Nikaragwa. Donk, tout resous ki te egziste, tout prensip ki te egziste pou Venezyela yo, se yo menm m ap bay la nan emisyon sa a ki aplikab nan ka Ayiti a, paske se nan menm pwogram nan l ap antre. Sepandan, pwogram nan kapab toujou gen fliktiyasyon ladan l pandan ke y ap aplike pwogram nan, men jodi a, egzanp pou nou pran, pa egzanp, mwen menm avan emisyon sa, m pale avèk lòt kòlèg avoka venezyelyen ki gen dè milye de kliyan venezyelyen ke l ap fè sa pou yo deja, epi m ap di l ki eksperyans tou, ki jan sa te pase pou moun yo, eksetera, yon fason pou nou kapab genyen yon ide klè, paske kominote ayisyèn nan fenk ap antre ladan l, n ap gen yon ide klè de li. Mentnan, sa m pale de kantite lajan ke moun ap fè pa ane, sa vle di ke. Non men, talè wi, Mèt Eddy Laguerre, jan w di sa la, èske sa ta vle di, anpil moun ap poze kesyon, menm Gardy poze l, apati de kilè kòmsi li aplikab, li efektif? Èske imedyatman prezidan an pale de li an, moun ka kòmanse aplike pou pwogram nan? Oubyen gen yon dat? Teyorikman, wi. Teyorikman, wi. Anons ofisyèl, wi. Anons ofisyèl ki fèt sou sit Department of Homeland Security a, li di starting tomorrow. E anons lan date de 5 janvye. Sa vle di ke se yon pwogram ki ap kòmanse imedyatman. Sepandan, sepandan, yes, sepandan, nan kominote a, mwen remake ke te gen anpil ezitasyon, anpil kesyon tou nan kòlèg venezyelyen yo, lè yo t ap rantre nan dosye sa. Mwen konseye moun yo fè ponderasyon, fè pridans, pou ke w konnen sa w ap fè a, paske pwen 1, pwogram sa a, an tèm de frè gouvènman, pa gen frè gouvènman nan pwogram sa a. On moun dwe konnen sa, on moun dwe sonje sa. Pa gen frè gouvènman, sa vle di. Non, pale, pa, non, ann pale pi klè. Paske la ou konnen. Ou konnen, sa w ap di la, w ap pa ba w manti, gen anpil reyaksyon, gen anpil moun k ap tande, e sa t fè w wè mwen menm, m pa chwazi vin ba li kòm senp enfòmasyon. Mwen rele yon moun ki abitye ak domèn nan, ki konn bagay lan plis, pou eksplike e se sa le metye. Mentnan ann gade se kisa w vle di lè w di pa gen frè gouvènman ladan l, kisa w vle di an klè? Ok. On moun ki ap aplike pou yon tps jodi a, l ap peye frè gouvènman pou l aplike. Se pa frè avoka oubyen moun k ap prepare pou li a non. L ap peye yon frè pou l aplike pou tps la. Si l ap aplike tps la pou kò l, li peye yon frè 135 dola. Si l ap aplike pou tps la avèk kat travay, li peye yon frè 545 dola. Sa se kòb k al jwenn gouvènman an dirèkteman, li pa rete nan men moun k ap ede l pou tps la. Sa, nan sa n ap pale la jodi a, gouvènman an ensiste pou di l pa gen kenn frè l mande pou moun fè. Lè moun Ozetazini an ap fè fòm pou ba w sponsor a, fòm ki rele I-134 la, li peye 0 dola pou li. E se yon fòm tou ki kapab fèt, ke l kapab menm fill online. Ok? Sa vle di ke moun ki ap pral ede w la, oubyen moun ki, preferableman avoka, paske m toujou di moun yo, li bon pou itilize yon espesyalis pou ede w nan tout domèn. Avoka ki ap ede w la kapab gen frè pa l kòm frè davoka. Men kòm frè gouvènman, li pa gen frè gouvènman pou ke pou inisye pwosesis. Men se yon fason tou tou di pou menm si se avoka yo, bon, se vre avoka ka toujou chwazi mande, men yo pa bezwen tou kase ponyèt moun yo tou, pou al mande milyon. Nou, wi, nou pa, wi, se sa nou pwomouvwa. Nou pa kapab dikte konfrè yo pri yo, men pwosesis la an swa, li bay yon avantaj ke pa gen. Mentnan, yon fwa ke moun nan fin fè premye etap sa a, ki se etap kote ke li aplike pou moun nan ki an Ayiti a, yo tann fòm 634 la, yo tann li apwouve. Yon fwa ke li apwouve, y ap kontakte moun an Ayiti a dirèkteman. Moun an Ayiti a pral kreye yon kont avèk USCIS Ozetazini, l ap kreye yon kont online avèk li pou l kapab bay enfòmasyon ki gen rapò avèk li, dat de nesans li, imèl, nimewo paspò l, vil de nesans, adrès li an Ayiti, eksetera. Li bay tout enfòmasyon sa yo. Nan dezyèm etap sa a, li bay yon, li skane paspò li, l ap gen yon app ke l kapab download, ke CBP genyen. L ap download mobile app CBP a, li mete paspò li sou li. App la ap ba l yon kote pou l mete foto l, y ap di l kijan pou l pran foto sou app la, li mete foto li sou li, eksetera. Epi, kounye a la, li tann dènye etap la, ki se etap kote ke y ap ba l yon dokiman pou yo otorize avyon an dakò l monte. Sa vle di yon dokiman travel authorization, kote ke dokiman sa pèmèt ou pran avyon vini Ozetazini. Epi imedyatman ke w vini Ozetazini, ou gen 90 jou pou ke ou fè tout tès sante ki te ke ou konnen moun ki gen rezidans yo konn fè l an Ayiti, moun k ap al nan rezidans, eksetera. Pami tès ke w ki obligatwa, se kesyon kovid ki obligatwa. Gen kèlke ra eksepsyon pou moun ki pa vle pran kovid sou baz relijyon, se yon bagay ki difisil pou gen pou kounya, men yon moun k ap rantre nan pwogram sa tou konnen ke kesyon vaksinasyon kovid la, se yon requirement li ye jodi a pou moun antre, menm jan polyo, menm jan avèk anpil lòt maladi. Se te nan emisyon Theriel Thelus lan, aprè ke Joe Biden te fin anonse e ke li mete yon pwogram sou pye pou Ayisyen yo, e ke Venezuelyen yo te genyen l deja, men yo ajoute Ayiti, Kiba avèk Nikaragwa. Sètadi, m panse ke tout Ayisyen ap konprann tout eksplikasyon sa yo yo bay yo. Mezanmi, e pa gen rezon pou n al bay moun lajan nou, ok? Se ke depi moun nan isit, e li t ap travay, li fè kòb, l ap kapab ede yon fanmi, yon zanmi. Moun nan pa bezwen fanmi w pou l ta fè sa pou ou. Ebyen dakò, konsa tou, jan avoka an eksplike, sa vle di li pa, moun nan e pa movèd fwa li genyen, si tout fwa l pa ka ede w, se paske l gentan genyen moun ki depann de li deja. Se ke mwayen ekonomik li pa pèmèt pou l ta ede w. Ok? Ebyen ok, dakò. Avan nou kritike yon moun, chèche konnen ki mwayen ekonomik li genyen epi ki kantite moun li gen sou kont li isit Ozetazini deja. Ok? Mwen santi m kontan paske m pataje ide sa a avèk nou. E se te nan emisyon Theriel Thelus, yon avoka ayisyen t ap eksplike tout detay yo. Mèsi. A la pwochèn.